Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se sa k ap fèt lakay ki rantre lakay ou. Alò, nou nan twazyèm edisyon Jakè an fèt. Jan nou kapab konstate l, gen anpil pèfòmans ki sot fèt, bon bagay, a felisite. Mennan nou ansanm avèk yon atis ki sot pèfòme e ansanm avèk yon benn. Alò se 2 kamarad e nèg yo t ap bay anpil plezi e pèp la t ap enjoy yo. Men dorenavan bon m kite kamarad ki ansanm avèk nou an prezante tèt li ban nou. Frè m sa k ap fèt? Kòman nou ye, kòman nou ye? E se Joel Acoustic. Jodi a nou te avèk Reggae Mapou. Reggae Mapou ki se yon platfòm ki jwe, ki ap pwomot mizik reggae, reggae dancehall, mizik karibeyèn avèk mizik rasin tou. Donk aswè a se te Reggae Mapou nan Jakè an fèt. Dakò. Jakè an fèt nan twazyèm edisyon. Èske se pou la premyè fwa Reggae Mapou patisipe oubyen nou konn abitye patisipe la deja? M panse sa fè dezyèm fwa. Premyè fwa sa fè kèk lane, sa fè 3 zan de sela. Men se pa premye fwa. Alò, mwen pwofite de mikwo sa k ap fèt lakay pou m felisite nou pou pèfòmans lan. Trè bòn pèfòmans, tout moun ap enjoy. E yon grenn kesyon m ap poze nou avan m ale pi lwen, e pou langaj lan, m pa konnen kòman nou fè arive alèz avèk anglè a konsa, tout lang yo, sa k pase menm? Enben, tout bagay ou ka aprann li, li pati nan fòs w ap pede tande. Nan fòs w ap pede tande, w ap pede, w ap vin abitye avèk pwononsyasyon yo epi pou nou ap vin alèz e pratik. E pou fondasyon Rasin Mapou Reggae, èske nou tout nou te nan menm lekòl mizik oubyen nou te nan menm katye, nou arive konekte e pou nou kapab pèmèt fanatik yo viv sa yo sot viv lan la? Enben, m panse nou chak soti nan direksyon pa nou e nou vin rankontre, nou vin rankontre, sa fè kèk lane ke nou rankontre epi ke nou vin fè sa, nou vin met tèt ansanm lan ki bay sa w wè la la, ki se Reggae Mapou. Dakò. Konbyen tan Reggae Mapou genyen? Reggae Mapou gen 5 an. Ok. Èske fanatik yo ap rete viv Reggae Mapou k ap fè adaptasyon, entèprete anpil lòt hit, oubyen yo kapab espere Reggae Mapou ap sòti kèk mizik trè byento? Reggae Mapou sòti e pwojè l deja ki se pwojè orijinal li. Ou ka, li rele Pye Poudre Riddim. So, sou tout platfòm streaming yo ou ka al tcheke l. Donk kote jan m di w la, kounye a, Reggae Mapou se yon kowalisyon yon pakèt atis ki se mwen menm Joel Acoustic, e Cisco, Pawòl Tanbou, li gen Rebel Lion, li gen Zikiki, li gen Mirla, yon pakèt lòt tankou Chris Morning. Donk se vrèman yon kowalisyon pou reggae dancehall ann Ayiti a, avèk mizik rasin ann Ayiti a. E nou fè, nou gen albòm nan deja, li sòti, nou te al tcheke l, rele Pye Poudre Riddim. American, moun Jakè renmen l tou. Woyo, woyo. Rasta man yo chante avè m byen fasil, ey. Rasta got soul. Fucking my bone. Fucking my bone. Getting old. Reggae music more and more and more and more. Say that so. Reggae music inna the port. We got soul. Reggae music inna the port. We got soul. Reggae music inna the port. We got soul. Alright. E èske konbyen tan nou genyen n ap fonksyone ansanm avèk Badi Kamal? Paske m wè misye li tèlman adapte l rapid ansanm avèk nou. Nou gentan konnen kijan mizisyen yo gentan konnen kijan pou yo jwe, epi ou santi alchimi an li gentan pase trè rapid. Enben yo di mizisyen se yon sèl kòd fanmi. Se yon frè ke nou konnen kèk tan, e nou abitye a mizik li, nou abitye fè mizik ansanm. Donk li pa pran nou tan, li p ap difisil pou nou ka konekte paske nou konekte deja. Donk si m byen konprann, Rasin Mapou Reggae gen mizik an kolaborasyon avèk Badi Kamal deja? Non, pa ditou. Reggae Mapou. Reggae Mapou, non, poko gen kolaborasyon avè l. Men nou menm endividyèlman, wi, gen avè l. Ok, donk ou gen mizik solo ki sòti deja? Wi. Enben, di fanatik yo l pou yo kapab al konsome mizik. Donk, tcheke sou platfòm yo, Joel Acoustic. Joel, depi w tcheke Joel Acoustic, w ap monte tout bagay. W ap n ap wè tout bagay, nou sòti 2 EP, epi gen yon albòm k ap prepare la, k ap vini. Ok, lòt kamarad ki ansanm avèk ou a, alò nou gen yon lyen familyal, lòt konfrè ki t ap chante ansanm avèk ou an. Enben se mizik la ankò, se menm fanmi mizik la. Donk se moun ke m ka di se lèt, m ka di se yon lòt frè, se yon frè ki fèt nan vant yon lòt manman. Ok, misye yon ti kras lwen, men fon ti pale moun yo de misye yon fason pou yo kapab konnen l byen. Enben, Cisco, Cisco se responsab, m ka di, Pawòl Tanbou, ki fè ki jwe mizik rasin e mizik, bon, mizik rasin, mizik reggae, mizik popilè tou. Donk, se sa frè a ye. Kot Cisco? Donk, e. Nou se youn nan, misye vin, kounye a misye vin youn nan tèt Pawòl Tanbou a, sa m ka di ankò de misye. Se yon kokenn chenn mizisyen ki jwe tanbou, ki jwe gita, yon milti-mizisyen, e ki chante byen tou. Donk yon milti-mizisyen, yon milti-enstrimantis, m ka di. Alò, konbyen tan ou genyen depi w ap jwe konsa? Paske, jan m te di w lan, pèfòmans lan, animasyon an, epi koneksyon ke nou menm nou genyen an, m panse sa vrèman hors pair. Konbyen tan ou genyen depi w ap pèfòme konsa? M panse sa fè plis ke 10 an, nou kòmanse kèk jou. Sa fè plis ke 10 an ke nou ap fè sa, sa w wè a n ap fè a la. Konbyen tan fanatik yo ka pran pou yo jwenn yon lòt pwodui de Rasin Reggae? Pa anpil tan, okontrè, men n ap envite tout moun apati de 23 jiyè, se sa, 23 jiyè, n ap rekòmanse avèk seri Reggae Mapou nou yo. Sa se nou te konn fè chak jedi nan Vivano. So n ap rekòmanse avèk seri yo kote nou kòm nou n ap pèfòm, kote nou pral jwenn yon bèl anbyans Reggae Mapou. Jan fanatik yo konnen, fanatik Reggae Mapou yo konnen. Ebyen, fanatik yo, chak jedi, Rasin Reggae Mapou ap tann nou. Reggae Mapou ap tann nou, alò sa k ap fèt lakay li menm l ap toujou la pou l fè nou viv anbyans lan. Lòt konfrè yo, m pa konnen w ap site non yo, gitaris, twonpetis, monchè, nèg yo anfòm menn. Wè, sou gita nou te gen Otniel, sou bas la nou te gen Pierre Elie, sou kibòd la nou te gen Benny, sou batri nou te gen Marvens, sou saks nou te gen Luc Olson, epi lòt konfrè a se te Cisco, epi menm mwen se Joel Akoustik pou nou aswè a. Dakò, mèsi anpil Joel Atis, se te yon plezi pou n te resevwa w sou plato sa k ap fèt lakay, e m panse next randevou nou se chak jedi. Wè, Vivano, rèd, rèd, rèd. Mèsi sa k ap fèt lakay. One love. Dakò, one love. Mèsi.